an 5 fwa ki asasine prezidan l, sèl peyi. E yo sòti nan le Grand Nord. Yo sòti nan le Grand Nord. Sètadi ke se trè regretab sa n ap pale a la. Men jodi a, lanmò, asasina prezidan Jovenel Moïse lan, ou konn sa k fè ke m p ap bat bravo, men moun ki òkestre asasina a, gwoup ki asasine prezidan Jovenel Moïse la, jan yo asasine l lan, m ap di nou mèsi. Ou konn poukisa m ap di nou mèsi? Paske asasina prezidan Jovenel Moïse la, jodi a, dwe kale je tout jèn gason, jèn fanm ki nan klas mwayèn nan. Jodi a, asasina prezidan Jovenel Moïse la dwe fè n konprann ke jodi a gon gwoup ki pa vle majorite a evolye nan peyi a. Bay tèt ou klòch. Asasina prezidan Jovenel Moïse la fè n konprann jodi a, peyi sa p ap janm gen kouran 24 sou 24. Bay tèt ou klòch. Asasina prezidan Jovenel Moïse la fè n konprann ke 90 pousan peyi a, nou se esklav yon ti gwoup ki pa vle okenn nèg nwè avanse. Avanse. Klòch. Jodi a, mèsi anpil mesye. Mèsi anpil paske nou kale je tout jèn gason, jèn fanm nan peyi a. Jodi a nou kale je tout jèn gason, jèn fanm nan peyi a. Nou menm ki fè pati de klas mwayèn sa a. M di nou mèsi anpil mesye. Paske se lwil nou mete nan motè. Ok, batay k ap mennen nan peyi sa a pou peyi sa a chanje. Nou mèt vire l tounen l, nou mèt vire tounen l, nou mèt vire tounen l, e m ap di sa maten nan emisyon Maten Deba. Piga n panse ke nou menm ki touye Prezidan Jovenel Moïse e ke tout moun pral anpè. E wi. Piga n panse nou menm ki touye Prezidan Jovenel Moïse e ke nou pral kontinye viv san pwoblèm nan peyi a. E vre, nous sommes plus en 1915, nous sommes en 2021. Toujou sonje sa. Jodi a w ka bat bravo, m wè gen de nèg k ap bat bravo, ki fè gwo tweet, k ap pale w de boum boum, tchek de boum boum, pa gen pwoblèm. Epi se yon gwo satisfaksyon pou ou, paske gon ti nèg nwè ki te la, ki t ap fè efò pou chanje de bagay nan peyi a. Bon defi. Ok, epi gon klas ki deside asasine l. E de fèt, yo asasine l. Epi ou menm, ou kontan. Kòm ti esklav, ou kontan. Kòm ti nèg nwè, ou kontan kòm voryen, ou kontan. Ou kontan. W ap toujou esklav bèt sa a, w ap toujou esklav sa yo. Mesye, m p ap ba nou manti, m di nou mèsi anpil. Paske asasina sa a, jodi a, nou pa konn sa l nou pa konn sa l pote nan peyi a. Paske mwen menm m mache nan tout peyi a pandan 3 dènye jou sa yo, m wè, m tande. Asasina prezidan Jovenel Moïse la, li kale je, li ouvè lespri tout jèn gason, jèn fanm nan peyi a ki fè pati de klas mwayèn nan. Enben, konsa yo di, jamè, jamè, jamè. Sa k pase? Sa k pase? Enben, yo di jamè, jamè, kounye a men kisa w di w menm? N a kontinye touye. Men fò n konnen. Fò n konnen. Ou konn sa pou n konnen? Nou konn sa pou n konnen? Se koute Maten Deba. Di Bondye mèsi se yon Jovenel Moïse nou jwenn. Di Bondye mèsi se yon Jovenel Moïse ke n jwenn. Paske li idantifye nou kòm vòlè nan peyi a. Li idantifye nou kòm kriminèl nan peyi a. Malgre sa, li pa arete nou e li pa fè touye nou. Di mèsi, di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi. Se yon Jovenel Moïse ke n jwenn. Paske Jovenel Moïse, malgre ke li idantifye nou kòm vòlè, li idantifye nou kòm kriminèl nan peyi a. Malgre ke li jwenn tout kò nou, tout men nou tranpe nan sa k pa bon nan peyi a, ebyen kite nou la tranpe. N ap viv nan peyi a. Li kite nou, nou pa al nan prizon. Li kite nou. E pou nou di l mèsi. E de fèt, se yon lwa de la nature, madam, mesye. Jodi a, nèg la pa manje w menm atè la, tout ou te gen posiblite pou manje nèg la, ebyen ou pa manje l, jodi a l manje w. Se koute Maten Deba. Menm jan nan foutbòl, lè w ap rate gòl, ou pran gòl. Te gen yon lè, te gen yon tan,